Sa k ap fèt tout moun? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a la, mwen pote yon remèd ki vrèman efikas pou anpil moun mwen konnen ki toujou konn ap soufri ansanm avèk gwo doulè lè yo genyen règ yo, sa nou rele vant fè mal la. Gen moun, vant li konn sitèlman fè l mal, li konn kriye. Ebyen, jodi a mwen pote solisyon pou ou menm. Si ou genyen pòch gaz tou, mwen pote solisyon pou ou menm. Remèd sa, l ap travay 100 pou 100 pou ou menm. Lè ou genyen règ ou, ou p ap genyen vant fè mal ankò. Men jis avan, m ap prezante w engredyan yo epi m ap di w kèk bagay ki ka koz ou toujou genyen vant fè mal lè ou genyen règ ou. Pou fè resèt la, w ap bezwen yon sitwon, w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen pwav, w ap bezwen kanèl. Si tout fwa ou genyen fèy mant, ou kapab mete 2 ti fèy mant ladan l tou, l ap vrèman bon. Ok, men kèk bagay ki ka koz yon fi genyen gwo doulè vant fè mal lè l genyen règ li. Tankou enfeksyon. Si ou genyen enfeksyon, li kapab fè w genyen vant fè mal lè ou genyen règ ou. Si ou genyen pòch gaz tou, li kapab fè w genyen vant fè mal lè ou genyen règ. Si toutfwa kote w ap viv la li fè frèt anpil, fredi a vrèman rèd, li kapab fè w genyen vant fè mal lè ou genyen règ ou. Sa w wè m ap mete la kounye a se pwav, ok? Se tout sa yo w ap gen bezwen pou fè remèd la. Apre sa, lòt bagay ki ka koz ou genyen vant fè mal, tankou fibwòm, kis nan ovè, endometriosis, tout sa yo kapab koz ou genyen vant fè mal lè ou genyen règ. Ebyen, pa bay tèt ou pwoblèm, mwen pote solisyon an pou ou menm. Apre m fin mete tout engredyan sa yo bouyi nan yon lit dlo, kounye a la, mwen pral montre w kòman ou kapab itilize l, epi chak mwa lè w gen règ ou, w ap jis wè ou genyen, tankou jan l te konn ap fè w mal la, l ap diminye, ou p ap genyen l ankò menm, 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 menm. Ok? W ap wè la, mwen mete yo bouyi pou 10 minit. Ok? 10 bon minit. W ap pran te sa, ou ka pran l avan ou genyen règ. Tankou ou ka pran l yon semèn, 2 semèn avan ou genyen règ ou. Chak maten, w ap fè l, w ap pran yon bèl tas, ou ka pran l 3 fwa pa jou, oubyen ou ka pran l 2 fwa pa jou, li pa yon pwoblèm. Mwen garanti w, si ou genyen pòch gaz, ou konn genyen vant fè mal lè w genyen règ, apre ou fin fè resèt sa, w a di m mèsi si toutfwa Bondye touche kè w. Pa bliye abòne, pataje. Se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!